Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guia Português la. Nou remèsye chak moun ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo, ki toujou kite yon like e ki toujou kòmante. Lè w fè sa, ou ankouraje nou al chèche enfòmasyon e ede w leve vokal ou pi lwen kote w pa ta panse. Paske nou menm sou kanal sa, lè nou pibliye yon videyo, nou gen anpil moun ki gade l e anpil moun ki pataje l paske enfòmasyon yo nou bay yo se verite. Ebyen jodi a, tout semèn sa nou pral pran nan kò OIM BVAC Ayiti k ap fè mechanste sou Ayisyen yo. Ayisyen sa yo se zanmi nou e se fanmi nou ke OIM ap maltrete anpil anpil sou konsènan randevou viza yo, kòb ki te depanse. Ebyen an nou pase nan kèk pwen ke nou pral wè ansanm nan videyo a. An nou pase. Difikilte pou moun ki te depoze depi 2019 yo pa janm rele nan sant OIM nan. Nou pral trete sa avèk ou. Èske moun ki te peye kòb depi 2020, 2000, èske moun ki te peye depi 2020, depi 2019 tou, èske menm kòb sa ap ka itil ou si w ta vin jwenn yon randevou pou 2021 an? Nou pral trete pati sa pou ou. Si w prezante fich la anndan sant BVAC OIM lan èske y ap ba w aksè pou li? Pou nou trete. Yon sitwayen ki rele Anel Brifil ki difikilte moun yo ap jwenn avèk li la nan Brezil? Ou menm ki ta renmen konnen tout enfòmasyon sa yo, nou envite w w ap fè 2 bagay, w ap abòne, w ap aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout videyo ke n ap lage epi kite yon like pou w ankouraje nou. Sak fè nou toujou baw modpas sa se paske se teknik YouTube ba nou poun itilize toujou ankouraje moun yo men sa nap fè a se pa pou ni vizyalizasyon oubyen ni pou like ok se paske sikonstans moun yo moun ki plis vilnerab yo moun ki plis nan nesesite yo ebyen yap pwofite de feblès yo ok se pou tèt sa nou fè video sa Vamos aprender juntos com LIF Guia Português vamos lá. Nou konnen Brezil ki fasilite viza pou Ayisyen yo ke w ka fè demand lan se nan sant BVAC Ayiti a, pa OIM. Ebyen sè dènye tan moun yo ap pase anpil mizè se poutèt sa m vin ak kèk pwen. Mwen gen anpil moun tout pandan se tan m ap pale la w ap pran seri de kòmantè m ap pase jan moun yo ap soufri ke abi OIM ap fè yo. Tankou nou genyen premye pwen an ki te di konsa, difikilte pou moun ki al depoze. On moun, ou peye sou kont Sogebank ou depi 2019 pou w te pran randevou nan OIM. Lè w al depoze, epi kòb sa, dokiman w te gen ti pwoblèm, men w te gentan peye sou kont lan, lè w prezante a menm fich lan, swa an 2020 oubyen 2021, ebyen yo di w fich sa pa reprezantab. E kòb la ou te depanse a, sa y ap fè avèk li? Sa, m byen kwè, se yon teknik OIM itilize pou l kapab pran kòb moun. Sa se enjistis, li lè li tan pou n fè yon leve kanpe. Sa se yon enjistis, mwen ta renmen nou menm ki nan Brezil pou n fè yon leve kanpe pou fanmi nou k ap soufri anba. Pa bliye, nèg yo te gentan pete yon sous 2500, 2000 dola ameriken, ebyen pa rapò avèk leve kanpe nou te fè a, sa te fon poze, jiskaske yo te elimine sa, ebyen nèg yo ap itilize lòt taktik ankò pou yo kapab pran kòb moun yo, gaspiye kòb moun, kase men moun pou granmesi. Sètadi, fòk nou fè yon revolisyon ankò. Dezyèm pwen yo. Avan pou w al prezante nan sant resepsyonis lan, nou konnen ajan yo, yo ba w viza tou de, yo kite w depoze tou depan de jan yo imè yo ye. Mezanmi, bat pou nou mete tout dokiman nou ajou avan ke n al prezante nan sant lan. Bat pou dokiman yo mande nou yo, nou genyen tout paske si gen yon dokiman swa ou pa prezante oubyen ki gen yon pwoblèm, ou wè kòb ou te gentan peye sou kont Uni, kòb ou te gentan peye sou kont Sogebank avan w al depoze a, ou gen resi an, epi rezèvasyon yo mande a, depi w gen yon dokiman ki gen pwoblèm, ebyen y ap fè w pèdi randevou an. E si w al ranje pwoblèm sa pou w retounen, ou konn sa y ap di, y ap pran nimewo telefòn ou, yo gon modpas, m ap rele w. E menm lè ou retounen, yo di, yo te di y ap rele w, y ap rele w, ret tann apèl la. Enben gen de moun, y ap rele depi 2019 ki te prezante menm pwoblèm sa jiska nojou yo gen pou yo rele yo. 2020 ki te prezante menm pwoblèm sa, jiska no jou y ap rele yo, e 2021 tou, jiska no jou y ap rele yo. E sa vrèman fè m mal, sa vrèman fè m mal e sa touche m anpil. Se poutèt sa, nou menm sou kanal LF Guy Portugues la, nou pran responsablite pou nou leve vwa nou pi wo epi pou nou kapab mande tout popilasyon ayisyèn ki o Brezil la pou nou di aba koripsyon ke OIM ap fè fanmi nou avèk zanmi nou pou yon viza. Viza pou Brezil. E Brezil aktyèlman la pa kanpe sou anyen serye. Aktyèlman la, tanperati an tèlman desann, li kòmanse a mwens 1, mwens 2. Aktyèlman la, li mwens 1. Fòk ou gen anpil djakèt sou ou pou kapab reziste. Anpil fredi. E malgre sa, pa rapò avèk sitiyasyon peyi Dayiti, kidnapin, kriz politik, moun yo pa ka rete. E vin Brezil, se nan lòt soufrans w ap vini. Moun ki la pa ka jwenn dokiman. Nou gen pwoblèm paspò ki ekspire. Gen moun k ap viv a paspò ki ekspire depi 2 zan, 3 zan, 1 an. E gen moun rezidans yo ekspire, yo pa kapab renouvle l. Ou menm tou k ap vini, se nan menm difikilte a. Menm lè w vini, ou kapab jwenn difikilte pou al depoze pou pyès, tèlman Brezil lan pa bon. Men, malgre sa, Ayiti pi pa bon toujou, ou oblije deplase. Se poutèt sa, n ap mande, nou menm Ayisyen ki nan Brezil, moman rive nou pa ka rete bouch pe ankò. Anpil konpatriyòt nou pa ka reziste, yo oblije pran wout la y ale. Ebyen, nou menm ki p ap pran wout la, nou oblije fè rezistans e fòk nou pale pou n fè tande vwa nou nan Brezil. Yon lòt pwen nou pral trete, fich la. Fich ou te depoze sou kont bank Sogebank lan depi 2019, kòb sa, depi fich lan lè w kapab prezante, yo ta sipoze asepte l nan men w. Ou te gen yon pwoblèm dokiman an 2020, ou te prezante avèk yon fich, epi an 2021, ou chonje modpas la, yo di y ap rele w, m ap rele w depi m di m ap rele w. Menm lè w pase w pase, yo di y ap rele w. An 2021, ou repeye yon moun pou pran randevou pou ou, ou prezante a menm fich ou te peye a, yo di w fich sa pa valide. E kòmsi kòb la ekspire sou kont Sogebank lan. OIM silvouplè, pale avèk ajans ou yo. Ou menm k ap gade videyo sa, transfere l, transfere l bay anpil Ayisyen pou jiskaske li rive nan je yon otorite. Si yon moun fè yon depozit sou yon kont bank, li rezève fich la. Depi l prezante avèk fich lan w ap kapab verifye l. Fich la pa dwe ekspire. Moun nan pa ta sipoze an 2021 la si l antre l al depoze, li montre fich ke li te fè depozit sou kòb la, w di l fich sa pa bon, refè l al fè yon lòt depozit ankò, sa se mechanste, sa se abi. Ou wè kòb sa, li p ap fè OIM byen ditou. E sa rann mwen konsyans mwen pa anpè, se poutèt sa mwen fè videyo sa yo. Se jis pou m kapab relve nou ki abi OIM ap fè moun yo anndan. Gen de moun ki peye pou pran randevou yo pou yo, anpil kòb, e gen de moun tou yo depoze kòb sou kont Sogebank OIM bay la pou 2, 3, 4, 5 moun regwoupman familyal. Ebyen moun sa yo, yon dokiman yo gen ki gen pwoblèm, yo ranvwaye yo epi lè w tounen yo di w fich la pa bon ankò, resi kont Sogebank lan pa bon, se yon lòt pou al fè. Kote kòb la fè, ou pa konnen. Epoutan se sèl OIM sou kont bank sa ki kapab retire kòb la. Fò w ka kontwole konbyen kòb. Gen pwoblèm administrasyon OIM lan gen anpil bòykote ki vin fè se moun ki pi vilnerab yo k ap peye konsekans lan. Yon lòt bò, nan Brezil, nou gen yon sitwayen, yon konfrè nou, ki rele Anel Brifil. Nou ka wè nan kòmansman ane a jan misye te tag Kesnel Dorlean ki se antreprenè nou k ap fè yon gwo travay pou kominote ayisyèn nan. M pa konn yonn nan nèg yo. Men, m te toujou ap swiv sou Facebook jan Anel t ap revolisyone kont. Li te menm akize Kesnel ke li konnen viza yo ap vann tanpri e fòk Kesnel ta fè yon videyo pou li apwouve sa. Ebyen avèk tout videyo motivasyon sa yo misye t ap fè sou Facebook la, misye te vin jwenn konfyans pèp la. Pèp la te vin konfye nan misye an atestan ke l te ka ede yo. Ebyen misye vin moute klèb li nan Brezil. Move chans pou misye, mwen gen fanatik mwen ki viktim anba men misye. Sètadi misye ap mande Ayisyen yo kòb pou yo enskri nan klèb oubyen nan òganizasyon li, epi li pwomèt yo l ka ba yo randevou. Anel Brifil, mwen se DG Francisco. Ou wè nan dosye sa w antre a, si mwen ba ou jiska 25 jiyè 2021 la, si ou pa aranje w avèk fanatik yo, menm jan te gon avoka Chapeco ki t ap pran 2500 a 3000 reais, li di l ka ede Ayisyen yo natiralize, poutan se manti, se mwen k te kanpe kont sa nan polis federal nan Reyinyon. Ebyen, mwen ba w jiska 25 jiyè k ap vini la. Mwen ba w tan paske sa m ap prepare pou w an li p ap dous. Si w pa mete w oke avèk fanatik mwen yo ki deja depanse pil kòb ke w te pwomèt yo ka ba yo randevou viza Brezil oubyen w ka pran randevou pou yo sou sit OIM lan, ebyen jwèt la pral cho nan men w. Kisa n ap fè? Pandan nou nan reyinyon nan Polis Federal Chapeco pou mwa jiyè a, oke, n ap soulve non w, vil kote w ap viv, epi non òganizasyon w lan. Èske w gen CNPJ, kilè w te enskri nan SEBRAE, epi èske Brasilia rekonèt nimewo asosyasyon l? E menm lè yon moun ta depoze yon kòb pou l pa ta sipoze sou kont prive w, oke, li ta sipoze sou non òganizasyon w lan. Se sa k fè m ap di w, nan sa w antre a, l gen dwa twòp pou ou e ou gen dwa pa konnen l. Paske isit Brezil, lajan fèt twò nan di epi pou yon moun vini pou l ap pwofite de feblès yo. Se poutèt sa, si w ta renmen konnen ki fanatik, ale nan kòmantè videyo m yo, w ap wè moun ki di m, w ap wè fanatik yo ki di m se ponyèt yo w ap kase nan Brezil. Sa vrèman fè m revòlte e se poutèt sa mwen site non w. Se pa bagay mwen konn abitye fè nan videyo m yo. Men, depi w ap fè mechanste, sa li menm, w ap jwenn yon moun tou ki pou kanpe anfas ou. Pa bliye, videyo sa yo, nou fè yo, se jis pou n kapab revele w enfòmasyon ke jan moun yo ap sibi Ayiti anba men OIM nan sant BEVAC la, epi nan Brezil, Anèl Brifil k ap fè moun yo mechanste. Li te vini sou non ke l ap ede yo, epi kounya la li pase nan yon lòt metòd, li vle pwofite de yo. Ebyen malerezman gen moun ki pral kanpe kont sa e ou ka menm arive pran kòd pou dosye sa paske se pa jwèt. Lajan fèt twò nan di, salè minimòm Brezil 1100 reais, imajine w yon moun ap ba w 2 3000 reais pou pran randevou oubyen ou ka fè yo jwenn viza, èske w ap travay nan OIM? Ebyen dosye sa w antre a l gen dwa twòp pou ou. Beleza, mwen te kontan avèk ou sou kanal LF Guia Português la. Ou menm ki pako fè sa, w ap abòne, w ap aktive ti klòch la pou kapab jwenn tout rès videyo yo, epi kite yon like pou ankouraje nou. Byento n ap pote solisyon. E si m gen fanatik mwen ki kòmanse jwenn rezilta nan men Anèl Brifil, m ap fè nou konnen tou. E li lè li tan, nou menm ki nan Brezil pou nou fon lòt leve kanpe pou n di aba abi, aba koripsyon ke OIM ap fè moun yo nan sant BEVAC Ayiti a. Beleza, nou te kontan avèk ou, a la pwochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa. Ciao.